Bonjou, bonswa, tout moun. Sa pral depan de lè wap gade videyo sa. Jodi a mwen vin avèk yon ti videyo pou nou ki trè espesyal. Nou deja konnen tout videyo m yo se videyo ki trè espesyal. Jodi a mwen vin pote yon senp ti konsèy pou nou. Paske nou konnen ke nou nan yon moman ki trè fò, ok, yon peryòd trè fò. Men jiska ma prezan tou, fòk mwen vin pote yon ti konsèy pou nou tou, pou n konn kijan pou n pwoteje tèt nou. Dakò? Jis avan m kòmanse, mwen koube m byen ba pou m salye tout abòne m yo. Tout moun ki poko abòne yo. M kwè ke apre w fin gade videyo sa a, w ap pataje l nan tout gwoup, w ap pataje l sou tout rezo yo, jis pou anpil moun ka wè travay la, pou yo ka abitye avèk travay la, pou yo ka pwoteje lavi yon lòt tou. Jiskavan m kòmanse, nou konnen m se Ton Will, papa bon kè, nèg konsèy la. Jodi a mwen pote yon ti konsèy pou nou ki trè kout, li pa twò long. Nan moman sa m konnen se yon moman anpil moun ap pran plezi yo. Anpil moun ap defoule yo. Moun ki te nan travay, moun ki te vrèman konble, yo nan ti konje pou yo pran plezi yo, pou yo enjoy yo. Men mezanmi sa m vin di nou jodi a, pandan n ap pran plezi a, fè anpil atansyon, fè anpil pridans. Pou plezi a pa tounen yon chagren pou nou. Pou plezi a pa tounen yon gwo pwoblèm, yon gwo lapenn pou nou. Dakò? Nou konnen nou se zanmi m. Se gras a nou menm ki fè travay la ap avanse. Dabò ke fòk mwen menm m kanpe ansanm avèk nou, pou m endike nou, pou m ban nou tout sa ki enpòtan yo, pou m pale nou de tout sa ki enpòtan yo, pou m pale nou de kòman pou nou pwoteje tèt nou. Ok mezanmi si nap kondwi pa brè dakò paske sa gen gwo danje ladanl. Nap kondwi veyikil kwa kel sal ye a ok si nap kondwi pa bwè dakò kenpòt veyikil nap kondwi pa bwè ok paske dan limedya ke wap kondwi. Ou al bwè, ou vin pèdi kontwòl, blow! Aksidan. Kounye a plezi sa ou t ap pran an, plezi a tounen yon lapenn pou ou. Plezi sa ou t ap pran an, plezi sa tounen yon chagren pou ou. Mwen menm m pa vle l konsa mezanmi, dakò? Fan mwen yo. Nou deja konnen tou, se yon gran moman, yon gran peryòd, e ti mennaj, mari, moun ki potko gen chans pou kontre yo, se moman sa yo toujou pran pou yo rankontre, dakò? Sa m vin di nou tou, mezanmi, si nou pral antre nan relasyon, ok, itilize prezèvatif, dakò? Tout moun konn sa m vle di a. Si nou pral fè bagay, itilize kapòt pou pwoteje tèt nou kont tout sòt de maladi, kont gwosès tou, dakò? Paske tout moun wè kòman sitiyasyon yo ye, gen kèk bagay nou potko vle rive pou bonè konsa, an nou pwoteje tèt nou, dakò? E se tout ti konsèy sa yo m te pote pou nou jounen jodi a. M pa twò long. Nou deja konnen mwen se Ton Will Papa Bonkè, konsèy la. Babay!